Kòm se la parole de Dieu ki nan men nou. M pa wè yon vèsè ki di m Letènèl ap vin peye ni bil kay mwen, jis chita fè tout tan m nan priyè, chita la, Dieu ap vin peye dèt mwen pou mwen. Pa gen lamann ankò. Fò m bay tèt mwen chans mwen menm pou m fonksyone. Paske youn nan bagay ke m te di, m reyalize depi yon nèg pa gen mwayen, li pa ka jwenn travay, li fon legliz. M reyalize se sèl bagay ke moun nan genyen kounye a pou l rantre kòb san fòse. Paske m wè se pi bon envestisman gen kounye a la, moun nan lwe yon lokal, li fè yon legliz. Paske m wè tout moun, bon m pa di tout, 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 men m ap di majorite moun m wè genyen, depi moun nan, swa l tonbe yon kote, l pa ka jwenn travay, pitit li pa ka al lekòl, li pa ka ede fanmi l, li fè yon legliz. Aprè l fin fè legliz la de twa jou, pitit li gentan al nan gwo kolèj, pitit li ap fonksyone trè byen. Paske m wè se sa k plis ap mache kounye a. E sa fè w ap jwenn legliz nan tout ti kwen. E youn pa ka met ansanm paske tout ap regle afè fanmi yo. Paske li pa fasil pou jwenn pitit yon pastè k pa al lekòl. Men l ap pi fasil pou jwenn pitit yon pakèt fidèl ki pa ka al lekòl. Eskize m wi mwen menm, m pa konnen dèfwa m anvi pe men mo yo, lè m rete m santi Sentespri ap pouse m, sa vle di Genlè se jis lè m mouri, si nou ka tchwe m nou mèt tchwe m eskize m paske e pa fòt mwen. M vin gen tansyon genlè kounya legliz se pi bon, pi gwo envestisman gen. Paske se la m wè moun yo fè lajan san fòse. Se jis kanpe pale. Se jis kanpe kounya pran pòz ranpli epi kòb ap tonbe. Kounye a nou vin pran legliz la kòm yon bagay, kòman m te ka di l la? Kòm yon ATM, legliz la vin tounen yon ATM. Moun nan jis pale, se kòm se kat li foure epi kòb ap tonbe. Epi li jwenn yon pakèt moun vre tèt fèb vre, k ap pote kòb menm lè yo pa ka manje lakay yo. Pa gen yon vèsè nan Bib la ki di m si m gen kòb kay mwen m pral peye l pou m fin bay li aprè sa m pral jwenn yon lòt kòb. Non, non. Premye fwa l te vin nan men m nan, Dye fin bay yon wout pou m fè kòb la epi m pran l m pral bay nèg manje l sou pretèks Dye pral ban m yon lòt kòb. Nou pa remake majorite nèg yo avan yo mande kòb, yo toujou gen yon istwa y ap rakonte w? Yo toujou gen yon istwa, a, mwen menm m sonje yon lè m te gen yon 10 dola nan pòch mwen oubyen m te gen yon 100 dola nan pòch mwen, m depoze l m bay, lè m ap tounen m jwenn 10 000. Nou pa remake yo toujou gen yon istwa y ap rakonte nou avan yo mande kòb la? Se yon fason pou yo konvenk ou dabò wi, pou yo gentan fè w konnen si w bay w ap jwenn plis wi. Se pa diskou k pou fè m bay non. Men fòk mwen menm depi lè m ap kite kay mwen, m te gentan kite avèk yon kantite pou m bay. So guys, m vin santi legliz vin tounen yon bank kounye a. Kote moun vin depoze kòb, men w pa ka retire. Bon, èske m ka di bank? Pase bank lan omwen m gen yon kat pou m pran. Men, se kòmsi se yon bank yo pa ba w kat. Ou jis ka depoze, men w pa ka retire. Se konsa m wè legliz vin ye. Yon moun ki te konvèti, ki gen yon kapasite, yon talan, epi l rive li kite l, l al chante l nan konpa, pou m kòmanse kritike l. M p ap kritike l, men fò m blame tèt mwen pou m mande, men kisa m te fè pou li lè l te la a? Ki ouvèti m te fè pou m te kenbe l? Ki chans m te ba li pou l te fè abilite, kapasite l la, talan l lan parèt? M pa t janm ba l chans lan. Paske anpil moun n ap konnen kounye a, se bal la wi ki fè nou dekouvri yo konn chante byen. Men nou pa t janm konnen yo. Paske nou pa t ba yo aspè pou yo te pwouve ke yo kapab. Konbyen moun ki gen kapasite aktyèlman k ap soufri anndan yon legliz la kounye a? Konbyen moun legliz ki la a ki gen kapasite, ki konn chante byen, ki se yon gwo mizisyen k ap jwe, men jiskaprezan k ap soufri? Poutan, kote yo ale a, yo akeyi yo byen. Men kote dlo a koule pi fre a, se la moun nan ale. Men nou pa bay tèt nou manti. Pa bay tèt nou manti. Nou pa ka ap kenbe yon moun la nan yon bagay, lè fin n ap di li oblije rete la. Li pa oblije rete, menm Bondye wè rezon k pouse l ale a, Dieu tient compte des circonstances. Si moun nan te la avè m, m pa kenbe l, moun nan deplase. Nou pa ka di m paske, a, si w wè entèl te ale, l te la, l ale paske l pa t janm konvèti vre. E vre paske l pa t janm konvèti vre? Konvèti a peye bil kay li, konvèti a l ap peye bil lekòl pitit li, konvèti a peye bil limyè l, konvèti a peye bil dlo li, konvèti a peye bagay li, fò l travay pou l fè l. Men si sa k nan men l lan, se podyab, se vokal la l genyen, se li Bondye ba li, se avè l pou l travay, se avè l pou l manje. Li vin kote w, ou pa akeyi li, ou pa resevwa l, ou mete l chita sou yon ban toutan, ou pran zanmi w, ou pran pitit ou, se yo ou bay dirije, li menm moun pa ka wè l. L al yon kote moun ka wè l, kou l fin soti w ap kritike l, entèl a chante nan djaz, entèl a chante la, men kisa w te fè pou li lè l te la? Gon dam, dam nan rele m, dam nan di m, pastè, mò kouche nan sèkèy mwen, m pa t ap ka fè sa paske m pè mò mwen menm, m pè mò. M pa t ap kapab, m pè mò. M di, Sèvant Bondye m, ou pa al legliz? O, pastè, se yon sèvant Bondye m ye. M di, men si w al legliz, ou pa ka di m ou pè mò? Li di m, o, kòman sa? M di, paske w chita nan mitan yon pakèt mò. O, pastè! O, moun legliz yo se mò? M di, of course, 90 pousan ladan yo e mò. Paske se yon pakèt zonbi w chita nan mitan yo la a. M di, si w bezwen wè si yo se zonbi, al bat pou ouvè je youn pou w wè sa l ap fè w. Si l p ap pati a yon bò. Kote l chita a, menm lè y ap joure l, y ap manke l dega, y ap bwote tout sa l genyen, al eseye ouvè je l pou w wè si l p ap pati a yon bò. Ay, ki diferans li gen avèk mò k antere yo? Sèl diferans, yo gen yon ti souf. Men 90 pousan nan moun legliz yo, se nan mitan yon pakèt mò chita wi. Èske, wouch, pastè Makès.